E n ap salye tout abòne e Royal News e Media ki pran tan yo, ki pran san yo e pou ap swiv nou e nan moman la. N ap denonse yon evenman inedi, enkwayab, inimajinab ki pase nan lakou tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, ki loje pwovizwaman Dèlma 75, Franyovil 24. Kisa evenman sa ye? Ebyen, nou te etone wè, yè lendi 4 me 2026 la, 2 zotorite de leta t ap inogire yon sal dodyans nan tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, une salle d'audience d'une capacité de 8 personnes. Sa nou estime li grav e archi grav pou an 2026, an plen venteyinyèm syèk, pou se sa otorite ki nan leta yo chwazi fè palèdjistis Pòtoprens lan. M di w wi, on salle d'audience d'une capacité de 8 personnes. Alòske la lwa klè e fòmèl, li di toutes les audiences des tribunaux et des cours sont publiques à peine de nullité. Sa vle di kisa? Si pa gen posiblite pou, ebyen, piblik la, pou tout moun ki vle, les curieux, les assistants, tout moun ki ta vle, si pa gen posiblite pou yo vin swiv yon, ebyen, yon odyans k ap fèt nan tribinal la, odyans sa, li kapab deklare nil. E sa k pral pi etone nou nan sa k pase a, se lè nou wè gen direktè dè zafè jidisyè ministè de la jistis e de la sekirite piblik la ki te la anndan ti sal mwen di w ki gen kapasite pou resevwa 8 moun nan, li t ap fè diskou. Gen yon avoka de renon nan bawo de Pòtoprens ki te egalman pèmèt li pran lapawòl nan non bawo a e konsèy de lòd la nan menm evenman sa m ap di w la. Donk, li gen 2 jou depi nou te wè 2 travayè e pwofesyonèl t ap fè va e vyen nan lakou tribinal la. Nou wè yo t ap antame yon konstriksyon. Lè nou panse, lè nou panse se yon depo yo ta pral fè pou yo mete les pièces à conviction, les corps du délit, enben se yè nou gade nou wè se yon sal dodyans ke mesye dam yo pèmèt yo, yo inogire. Nou bay evenman sa yon tit, nou di se un balcon transformé en salle d'audience. E yo te òganize yon asiz, yon syèj nan espas sa yè. Se te avèk anpil tristès nou t ap gade dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, majistra Bernard Sainvil, komisè di gouvèneman prensipal la, majistra Patterson Dorval, ki te swe kòm dè kourè de maraton. Mesye, lè m di sa, se yon bagay grav e archi grav. Akize yo, e gad ki te akonpaye akize yo, grefye, isye, dè avoka. Bon, avoka yo menm se sou kan nou wè yo te chita. Tèlman espas ki konsakre pou yo a trè egzegi. Dè avoka e vèti de lè tòj chita sou kan ap swe. Sa nou estime se mank de dega e de respè pou pèsonèl jidisyè yo. Mesye dam yo pa merite sa. Yo vo plis ke sa. Sitou dwayen tribinal premyè enstans lan, majistra Bernard Sainvil, yon konpetans ra, yon konpetans rafine, egalman komisè di gouvèneman prensipal la e majistra Jean Fritz Patterson Dorval, M pa panse mesye yo merite sa. Yo merite plis ke sa. Substitut commissaire du gouvernement yo, les juges, les greffiers, les huissiers, les policiers, les accusés, paske menm si moun nan sur le banc des accusés, il conserve des droits. Lò menm ke, ebyen, ta gon jijman definitif ki pase an fòs de choz jije ki ta rann kont yon akize, yo ta kondane l pou l al pije pèn li, li dwe al pije pèn li dan dè kondisyon diy d'une personne humaine. Ou menm antanke avoka, kisa ou menm ou plede de sikonstans sa? N ap mande avèk otorite yo, notamman Premye minis la, mesye Alix Didier Fils-Aimé, kòm nou tande yo di li pote kesyon jistis la a kè, m pa konn si se vre, n ap mande a minis jistis la, doktè Patrick Pélissier, n ap mande a minis ekonomi e dè finans la, mesye Serge Collin, n ap di yo pou yo fè tout sa k depann de yo, pou yo dote tribinal premyè enstans de Pòtoprens lan de yon lokal ki digne de son nom, ki se palè de jistis de Pòtoprens. Fò yo degaje yo pou yo dote tribinal la de yon lokal. Tribinal la pa janm gen pwoblèm sal dodyans. Se pa yon senp pwoblèm de sal dodyans tribinal la te genyen. Nou dakò ke dè sikonstans endepandan de volonte de tous te fè ke nou pèdi lokal nou te genyen nan ri de la Réunion an. Se te tranbleman de tè 12 janvye 2010 la. Nou dakò egalman gen dè evenman ki fè nou te pèdi yon lokal sou Bisantnè ki te oblije yo pran desizyon vin loje tribinal la pwovizwaman Dèlma 75, Franyovil 24. Men, n ap denonse kondisyon de travay yo ekspoze aktè sistèm jidisyè yo e nou mande yo prese prese pou yo dote tribinal la de yon lòt lokal. Mèsi. Se mwen ki pou remèsye w.